Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight in the Light Ministry, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Jodi an se madi, ebyen, n ap priye pou restorasyon emosyonèl nou. E nou pral aprann de Pòl a Silas ki te fè n sonje menm nan sezon minwi n yo, nou ka toujou priye e adore Bondye. Tèks dò nou se nan Travay chapit 16 vèsè 25, Actes des Apôtres. Ebyen nou wè gen sezon ki parèt nwa anpil wi, nou rele yo sezon minwi n yo. Se moman kote lavi a parèt lou, repons yo sanble pran tan, sitiyasyon yo difisil, nou pa konprann yo, epi emosyon n yo, gade non, ap monte desann, lavi an vin difisil. Ebyen, pou lòt moun, se desepsyon, solitid, rejè, enkyetid, dekourajman oswa fatig emosyonèl. Nou wè Pòl a Silas te konn sa byen wi, sezon minwi sa yo. A, yo te bat mesye yo san yo pa fè anyen, yo jete yo nan prizon, epi yo mare pye yo avèk chenn. Doulè a te reyèl wi zanmi m. Sa yo te sibi pa t jis non. A, epi yo pa t konprann sa k ap pase a, men sèlman yo te leve a minwi. A, yo deklare yon louwanj la pou Seyè a. Oh, pa anvan pòt prizon an te ouvri non, yo deklare l anvan menm. Pòl a Silas pa t pretann prizon an te konfòtab non, oswa blesi yo pa t fè mal, men yo te chwazi ke adorasyon se pouvwa. Amèn. Adore Seyè a menm lè tan yo difisil. Adorasyon se yon deklarasyon ke doulè yo pa chanje kiyès Bondye ye. Amèn. Sa enpòtan anpil wi fanmi m yo. E lè n ap priye Bondye, pa vre? Donk, an nou priye Seyè a. Seyè, nou di w mèsi, paske nou ka toujou konte sou ou. Se Bondye de pè nou nan moman nwa nou yo, ou pa janm chanje, non, se fidèl. Ou fidèl nan tout sezon. Ou prezan lè kè kontan, lè kè ap soufri, ou la avè nou. Ou wè dlo nan je n yo. Seyè, ou konnen chay nou yo, Papa, ou konprann tout emosyon n yo. O, ou deklare nan Sòm 34, vèsè premye, ebyen, m ap beni Seyè a toutan. Lwanj li ap toujou nan bouch mwen. Konsa, jodi a, kèlkeswa sa nou santi, nou chwazi pou nou onore w. Amèn. Paske w toujou rete Bondye, Papa fidèl nou, nou met emosyon n yo anba men w, wi, Seyè. Ede n rekonèt sa nou santi yo, pou n pa kite laperèz, dekourajman pran devan, men pou nou sonje que notre Dieu règne encore et jamais son amour ne s'endort. Nou vle se volonte w ki pou fèt, Seyè. Pa volonte pa nou. Menm lè difikilte, ebyen, parèt, nou vle sa w vle a, Seyè. Ke volonte w fèt, paske volonte w dous. Seyè, n ap priye w pou chak moun k ap koute nou jodi a, Seyè, pou avèk tout fanmi yo, ou konnen chak chay emosyonèl y ap pote, chak lapenn, desepsyon, laperèz, pè, solitid, bagay TPS sa, Seyè, afè 350 000 Ayisyen, Seyè, ki nan lis pou depòtasyon, Papa! Papa, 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 sa k ap pase an Ayiti, sa k ap pase nan lòt peyi yo, Seyè, Papa, o, nou leve yo tout devan w, pote konsolasyon kote gen lapenn, pote lapè kote gen enkyetid, pote espwa kote gen dekourajman, pote kouraj kote gen laperèz, Seyè, pote prezans ou avèk sipò w kote gen solitid, Seyè. Fòtifye fanmi atravè, ebyen, tout lemonn, kote gen konfli, Seyè, kote gen ensètitid. O, fòtifye, Seyè, fòtifye, Papa. O, nou priye w, Seyè. Tanpri, ou se Papa de mizèrikòd nou. Padone n pou fwa n te kite dekourajman, ebyen, Seyè, e pase nan tèt nou, vle pran, ebyen, vle pran plas pwomès ou yo. Padone nou, paske n te pote chay pou kont nou, Seyè, olye pou n te ba ou, Papa, ebyen, tout benediksyon yo pou n te louwe w. Jodi a, nou lage laperèz, enkyetid, dekourajman, kòlè, lapenn, solitid, o, fatig emosyonèl, depresyon n yo, o, doulè nou yo, nou lage tout nan men w, Seyè. Ranpli nou avèk pè w, renouvle nou, Papa, fòtifye nou, Seyè. E LY nou menm ki wè nou, Seyè, o, kòman miray lavi nou nan pla men w, Seyè. Nou mete tout konfyans nou, wi, nan ou menm, Seyè, paske n konnen avèk ou menm, depi n fè w konfyans, ou p ap kite nou wont, Seyè. Pawòl ou deklare nan Ezayi 61, vèsè 3, yon kouwòn bote nan plas sann, lwil lajwa nan plas dèy, ak rad louwanj nan plas dezespwa. O Seyè, kèl bèl pwomès! Pa ou se pawòl ou, pawòl ou se ou menm, e pawòl ou se volonte w. Nou konnen w ap fè l pou nou kanmenm, Seyè. W ap leve eskanp figi nou, Seyè. W ap retire doulè n yo, Seyè. O, mèsi davans. Nou di w mèsi davans. Nou fè w konfyans, wi, Seyè. E nou deklare Bondye wè nou nan mitan minwi nou. O, nan mitan fènwa n yo, tèt chaje n yo. O, Bondye wè nou dans le nom précieux de Jésus-Christ. O, nou pa bezwen tann sezon minwi an fini pou nou adore, zanmi m. An nou sonje leson sa pou nou kontinyèlman mande l kouraj pou nou ba l louwanj de tan n ap tann li. Amèn. Anvan n ale, nou vle fè envitasyon a si gen yon moun ki poko resevwa Jezi Kris kòm sovè pèsonèl yo. Tanpri, fè jodi a, jodi a, nou fè jodi a, se jodi w non. Se jou kote ou fè sa, ou resevwa le salut par la foi. Jezi di nan Jan 14, vèsè 6, se mwen menm ki chemen an, verite a avèk lavi. Pèsòn pa vin jwenn mwen, pa vin jwenn Papa m, ot ke pa mwen menm. E l di nan Women 10, vèsè 9, si w konfese a bouch ou Jezi se Seyè w, epi w kwè nan kè w Bondye te leve sòti vivan nan lanmò, ou va sove. Jezi se chemen ki mennen nou jwenn Papa a. Amèn. Epi se atravè lafwa nou resevwa le salut. Si w pare pou mete lafwa w nan Jezi Kris, priye priyè sa. Seyè Jezi, mwen vin jwenn ou jan m ye a. Mwen kwè w te mouri pou peche mwen epi w te leve sòti vivan ankò. Padone m, sove m, epi restore m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè m mwen ak Sovè m. Ede mwen swiv ou pandan tout lavi m nan non Jezi Kris. Zanmi m, si w priye priyè sa ak tout kè, vwayaj ou, gade non, kòmanse avèk Jezi Kris. Se yon nouvo relasyon, epi w ap restore, epi w pral sezi pou w wè kòman w ap viv lavi an abondans. Amèn. E fanmi m yo, sonje ke li enpòtan pou nou pataje avèk moun nou renmen, avèk lèzòt, pa vre? Paske lanmou se pataj. Pataje devosyon sa avèk lòt moun. Pataje, ebyen, chanèl sa avèk lòt yo pou yo ka jwenn resous ke yo bezwen tou. Amen. Oui, le bonheur et la grâce t'accompagneront tous les jours de ta vie et tu habiteras dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de tes jours. Sonje byen, fanmi m, n ap sèvi yon Bondye ki restore tout bagay. Li te fè l deja nan tan lontan yo, l ap kontinye fè l. Nou toujou, nou deja gen ase evidans pou n konnen que notre Dieu règne encore et jamais son amour ne s'endort. E n ap avanse de gras rive nan pli gran glwa Seyè a, paske l se bèje n, li bèje nèt. Se li menm ki te la lontan, se li k la toujou e l ap toujou la. Amèn. Rete ankouraje, rete restore, fais de l'Éternel tes délices, ki vle di delight in the light.